Larisi, Moskou, Donskoy Monastè. Ansyen gwo fò tou wonn ak mi brik. Gwo kay wan te kòmse repare. Pou pwoteje gwo kay wan soti nan tonbe, ou bezwen ranfòse baz li yo. Mi yo te deja pentire wouj ak blan. Bòs mason yo ritya yo kouch te apeprè yon mèt edmi pwofondè. Nou ka wè sa ki te anba tè. Gen yon vout nan miray la. Sa a se nivo ansyen sifas tè a, sa a te rive nan tan lontan an. Lè sa a se nivo tè aktyèl la nan monastè a. Ou ka byen klè wè ki kote nivo tè a ye. Vout sa a te kouvri ak tè. Se sèlman pati k pentire k kole soti anwo tè a. Tout lòt bagay te anba tè. Ann ale pi lwen epi gade nan gwo kay wonn an. Antre nan gwo kay wonn an sis anba nivo tè. Li ka wè nan lang nan enklinasyon nan ankadreman yo. Pòt la pa te fouyi nan wotè nòmal li yo. Kwen ki pi ba nan ouvèti fenèt yo tou anba nivo tè a. Sa se nivo a nan ki zèb pouse jodi a. Pati sa a te kouvri ak tè. Yon ansyen foto kote sa a te pran nan mitan pyèm syèk la. Fenèt patikilye sa a isit la. Nou te oblije fouye desann nan nivo tè ansyen an. Yo soti anndan gwo kay wonn an. Restoratè yo te twò parese pou yo fouye nan fon ansyen etaj reyèl la. Koulye a, vini pati nan plezi. Mwen desann nan nivo sifas ansyen an. Ann gad nan yon sèk si e soti a. Sa a se sab ak ajil. Kouch yo gen yon ti kras diferan nan koulè. Men, li definitivman sab. Kouch tè kiltirèl la ta dwe mou. Men nou wè sab ak ajil. Gen koukouchou nan seksyon tè a. Ki ka rele yon kouch kiltirèl. Men kouch sa yo mens. Yo antremele ak kouch epè nan sab ajil. Brik kase rive. Yon monastè ansyen nan sant Moskou te kouvri ak yon kouch epè nan sab ak ajil.